Jodi a m pa gade mwen menm avèk ki figi Dimitri Vorbe pral antre nan peyi a, epi l ap gade moun nan je konsa. Ou mande a ki figi? A ki figi? Ah ouais, donk. L ap antre nan peyi l? Ayisyen l ye. Non. Li gen paspò ayisyen. A ki figi? Non, okontrè, bon, non. Non, e a ki figi ou di a, wi? A ki figi? Oh, bon, nèg la deja anonse ke l ap antre. L anonse, wi. Se, non. Donk la di ke, ekoute, madanm, mesye, bagay la twò klè. Bagay la twò klè nan peyi a. Bagay la twò klè nan peyi a. Klè, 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 klè. Et ça a prêté longtemps dans l'histoire de ce pays. Bagay la twò klè, klè, klè nan peyi a. Li twò klè, ou pa bezwen al lekòl pou konprann sa. Ou pa bezwen konprann dwa mete yon tretman nan dlo sal pou konnen ke dlo sal menm si w met tretman li p ap pwòp. Li twò klè nan peyi a. Et 5 mwa aprè, regardez le comportement de ces autorités, madame, monsieur, dans ce pays. Se pa yon kesyon de defann Jovenel Moïse oubyen defann la famille Jovenel Moïse. Men jodi a, ekoute, nou gon peyi kote ke nou gon jenerasyon k ap monte. Et quelle leçon doit-on tirer de cet assassinat? Nou montre l trè klè wi la. Se ke se yon nèg, se ti nèg nou ye, gen de bagay ou pa ka fè nan peyi sa. Gen de dwa ou pa gen dwa gen nan peyi a. Bay tèt ou klòch. Se pa lòt bagay non. Ki leson l ye? Ki leson l ye aprè 5 mwa dasasina nou prezidan? Ki leson l ye aprè 5 mwa? Epi tout moun vag, tout moun ap gade. Ekoute madanm mesye, kesyon moralite, kesyon moralite bagay sa nou kite bagay sa lontan nan peyi a. Kesyon moralite, kesyon sanwont. Kesyon sanwont bagay sa moun kite l nan peyi a, kit nèg la te gen etikèt vòlè, kriminèl, dilè dwòg, sa pa di l anyen, epi tout moun ap gade l nan je, e l ap gade tout moun nan je. Se yon peyi, pratikman nou fini a peyi sa. E, je l'ai souvent dit à l'émission Matin Débat, Jovenel Moïse mouri, nou poko konnen jodi a ki konsekans sa ka gen sou peyi a. Paske pa bliye madanm mesye, c'est un président qui a été assassiné. Un président qui a été assassiné, madanm mesye. E tout nèg ki te nan batay fas a Jovenel Moïse yo, ki te bat bravo sur leur compte Twitter, yo te voye mesaj, tout moun te konprann. Ou imajine w ke Don Kato, nan yon entèvansyon nan radyo, l di w ke se dènye 18 novanm Jovenel Moïse ap pase, e de fèt, se dènye 18 novanm li pase vre. Yo plen bouda misye. Konprann byen, madanm, mesye. Kilè misye te di sa? Ane dènyè? Ane dènyè. Ane dènyè? Wi. Mesye te nan kad batay 7 fevriye 2021. Se ke l di ke se dènye 18 novanm Jovenel Moïse ap pase, e de fèt, se dènye 18 novanm ke l pase vre. E li pote a ekivòk. Non, tann mwen. Èske se pa t nan entansyon ke 7 fevriye. Nan kad 7 fevriye. Nan kad 7 fevriye. Li ka de bagay. Li ka de bagay ke, paske nèg yo t ap konplote, pa bliye non, nèg yo t ap konplote pou yo touye Jovenel Moïse. Yo t ap konplote pou yo asasine Jovenel Moïse, yo t ap konplote pou fèmen misye, pou arete misye, egzile l. E nan, a di gen de posibilite. Swa ke yo te konnen egzakteman ke ki bò yo pral avè l, paske la kesyon de Petit Bois, la kesyon de Petit Bois a été bien planifiée. Li te planifye nan tout nivo, tout moun wè. Le coup d'État du 7 février 2021. Wi, li te planifye. E se sa ke m di Jovenel Moïse se yon salòp. Alò pandan n ap. Se yon salòp. E se sa fè l nan sitiyasyon sa jodi a. Wi, e sa ke l anba tè a. Mwen menm m te di isi a, sa pa yon koudeta. Tout eksplikasyon m te di, pa yon koudeta, paske gon grenn moun nan koudeta a, se li menm ki mèt tout bagay. E jodi a prezidan asasine, ou wè ki wòl li jwe. Konprann sa m vle di w? Lè sa m ap fè deba ak Louko. Eksplike tout bagay m di sa pa yon koudeta. Pa ka gon moun ki responsab sekirite prezidan an nan palè nasyonal, se li menm ki pou al chèche moun pou mennen nan palè nasyonal nan machin li, se li pou fè tout bagay. Sa pa yon koudeta. Donk w ap pale de Vladimir, Vladimir, Dimitri. Dimitri Dimitri Herard. Se lè sa m te di nou kon sa pa yon koudeta. Se klè. Alò mwen menm pandan n ap eseye fè jimnastik sou deklarasyon Don Kato an, kite m raple nou sèl ti bagay. Anel Belizaire li arete, mete nan prizon paske l te di n ap kòmanse mete barikad tèl kote, tèl kote, lè n rive tèl kote n ap sote komisarya a, lè n kite komisarya a n ap sote lise sesi, e sa koute l 2 zan de prizon. 2 zan de prizon. Ou fin pale wi José Lexidor. Lè di madanm mesye, kòm mwen di n, kòm mwen di n, je m la pou m gade, yo ka touye m demen maten. Men m pa gen pwoblèm. Ah yo pa kapab. Ape la monchè. Grenn nan mouda. Pa ka fè. Yo ka touye m demen maten. Men listwa ap retni ke. Jovenel te di sa wi. Sa w di a la wi. Nòmalman. Ok. Listwa ap retni ke asasina sa a l ap fè tach d'huile dans l'histoire. E se pa yon bagay k ap pase konsa. Nou mèt kwè m. Se vre ke ka gen anpil, anpil, anpil estrateji, kòmsi gen anpil manèv k ap fèt, ok, pou yo bwouye dè pis. Se vre. Men pa bliye, ok. Listwa l ap fè tach d'huile dans l'histoire d'Haïti. Quelle leçon tirer de cet assassinat? Mwen menm li klè. Nou te di l, premyè emisyon nou te fè aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, nou te di l sou tab Maten Deba wi. Nou te di l wi. Se te yon batay de rasis. Se te yon batay de ti nèg nwa avèk ti nèg òm de koulè li ye, wi. Se yon batay de kiyès ki gen dwa gen pouvwa nan peyi a, kiyès ki pa gen dwa pouvwa nan peyi a, gen pouvwa nan peyi a, wi. Ok? Donk se, en fait, c'est une leçon qu'il faudrait donner à ce groupe d'hommes pou fè yo konnen ke yo pa gen dwa gen pouvwa nan peyi a, e lè yo gen pouvwa nan peyi a, men kijan pou yo konpòte yo. Wi. E sa l ye wi, madanm, mesye. Se mete yo mete w la pou jere pou yo. Men m te di wi, m te di nan tout ap maten deba. Nou pa ta imajine ki sèvis ke nou rann peyi a en assassinant le président Jovenel Moïse. Vous avez rendu service à ce pays. Paske si Ayiti pral chanje, Ayiti ap chanje à partir de cet assassinat. E nou pa ka chanje peyi a nou menm. Nou pa ka chanje peyi a nou menm. Non. Non, èske yo te bezwen chanje l tou? Nou pa ka chanje peyi a. Se paske jisteman, yo pa ka chanje peyi a ki fè ke peyi a nan eta sa, paske chak fwa ke peyi a nan eta sa, tout tan peyi a nan eta sa, nan finanse bandi avèk zam, nan finanse bandi, ok, avèk minisyon, nan kreye de kidnapin nan peyi a, epi jodi a ou wè ke yo konfòtab. Men Ayiti pap janm kapab rete konsa. Ou mèt kwè m, Ayiti pap janm ka rete konsa. Gon lè k ap rive se ou k ap kouri bay peyi a. Gon lè k ap rive se ou k ap kouri bay peyi a. Paske jodi a, madanm, mesye, pèp ayisyen an, je l pa kale, men je l gen pou l kale kanmenm yon jou. E jodi a gen de nèg m ba yo defi, al desann nan geto a. Menm si w te gen tout kalite lajan nan pòch ou. Gen de nèg m ba yo defi al desann nan geto a. Gen de nèg m ba yo defi al nan kèk depatman nan peyi a. M ba yo defi. E mwen k Louko Desir k ap pale avè n. M ba nou defi. Yo pa kapab. Kèlkeswa kantite lajan n te ka genyen an. E jodi a, nou gen dwa panse pèp sa se yon pèp pou soufrans pèp sa konnen, pou mizè pèp sa pase. Nou gen dwa panse nou yon 1000 goud ka chanje tèt li ankò. Nou gen dwa konprann ke 1000 goud ka chanje tèt pèp la. Ebyen jodi a se yon batay de konviksyon li ye. E lanmò Jovenel Moïse la, asasina Jovenel Moïse la vin ankò bay pèp sa plis konviksyon. Paske gen anpil nan nou ki te mete l nan erè. Yo te vin la wi sou tab Maten Deba. Yo te vin la sou tab Maten Deba. Ok, lè n te pran yo soti yo nan geto a, m fè yo monte Petyonvil a pye. Yo di yo te regrèt, yo te nan batay. Ok, pou voye Jovenel Moïse ale. La sou tab la la a. Al tande emisyon pou nou wè, yo regrèt sa jodi a. Yo regrèt, wi. Ok, 5 mwa aprè, gade sa k ap pase yon peyi. Ok, yon jistis, yon ankèt ki pa abouti aprè asasina yon prezidan, e pa sèlman Jovenel Moïse ki wont. E pa sèlman lafanmi Moïse ki wont, madanm, mesye. Se tout peyi a ki wont. Paske kèlkeswa kote w pase la sou latè, premye kesyon chofè taksi a poze w, What happened to your president? Sa k pase prezidan w lan? Sa k pase konsa an Ayiti? Sa k pase prezidan w lan? Se pa sèlman, ok, lafanmi Moïse, moun ki nan politik avèk li ki wont, se tout peyi a ki wont. Jodi a m p ap ba nou manti, kòm se yon peyi, ok, lawont, ok, pa fè moun anyen ankò. Kòm se yon peyi la malonètete pa di moun anyen ankò. Kòm se yon peyi jodi a lè yo mete yon dosye de kriminèl sou do w, se bravo yo bat pou ou. Ok, lè yo mete yon dosye de kidnapè sou do w, se bravo yo bat pou ou. Donk sa vle di ke yo ba w pwomosyon menm. Yo ba w pwomosyon menm. Sa vle di ke nou fèk kare pou nou rete kote nou ye a, men m p ap ban nou manti, Ayiti ap chanje kanmenm. Le dossier de Jovenel Moïse, se kòmsi se yon dosye ki deja anfui parmi d'autres dossiers dans des tiroirs, dans les tiroirs des oubliettes. Se kòmsi jij Orélien ki la a, se yon jij k ap fè le tan pase, li fè des auditions, se jis pou la galerie. Men li klè ke jodi an, le peyi e menm, madam, mesye, le monde entier, paske les pays d'Afrique, les pays d'Afrique jodi a, y ap poze menm kesyon ke Ayiti ap poze la a. Kote ankèt sou prezidan, sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan? E tout peyi a deja gentan dakò ke efektivman se yon dosye ke n bliye, se yon dosye nou pral bliye paske p ap janm gen jistis pou le prezidan Jovenel Moïse. Nou konn sa ki pi di a? M ap di n sa ki pi di a. Sa ki pi di a se ke jodi a w ap wè le comportement de ce gouvernement. Et nous l'avions dit, le remaniement du cabinet ministériel, kisa l vin bay? Li vin bay yon chanjman de certaines têtes au niveau de certains ministères. E lè yo nonmen le ministre de la justice comme mesye Bertho, Maître Bertho, ou wè sa k te soti sou Bertho, yo di w ke Bertho se le ministre de Sogener, se yon moun avoka Sogener, avoka les Vorbe. E de fèt, premyè aksyon Bertho poze, kès ou wè sa l fè? Li kase tout mezi, tout desizyon Epi l remèt. Alò, se pa Bertho, hein, ki, se pa la décision de Bertho. Fòk nou di l jan pou l, jan l ye a. Se jij Ikenson Exumé. Edumé. E minis jistis la, li pa gen okenn rapò avè l? Non, non, non. Non, non. Li pa gen okenn rapò avè l? Se, non, non, li pa gen rapò avè l. Ah, ok. Koyensidans ki fè l rive kounye a. Wi, non, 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 atansyon, atansyon. Les juges d'instruction, ok, les juges d'instruction, se pa minis la, e pa minis la. Jij la ka fè l. Te koute, èske jij la ka fè l san se gouvènman? Non, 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 le La justice tèlman endepandan, pa vre? Non, tande, komisè gouvènman yo, se lajistis ki nome yo. Se lajistis ki nome yo. Men jij d'instruction yo, se pa lajistis ki nome yo. Wi, desizyon sa yo, yo ka fèt san. Alò, sa se yon parantèz, wi, ou konprann? Desizyon yo ka fèt san le gouvènman. Kounye a la, nou ka ale nan desizyon an. Anndan desizyon an. Sa m di w. Jij d'instruction an, e minis jistis la pa gen men miz sou li. Wi. Se komisè gouvènman an. Wi, men se pandan ke la ke l fèt. That's right, voilà. Ok, trè byen. Drôle de coïncidence. Trè byen. Drôle de coïncidence. Yes. Pandan ke nan moman an, lè Annik monte, lè Annik monte, Yes. Ok, yo te gentan idantifye l kòm avoka Sogener, e de fèt se pandan l minis lan ke jijman kase. Epi madanm mesye gade. Sa dwòl vre wi. Sa dwòl. Madanm mesye. Trè dwòl. E sa ki pi di a wi. E sa ki pi di a.